ki pwoblèm ke yo genyen, paske TPS lan se yon dosye imanitè ke li ye, kote ki kapab montre lè gen yon katastwòf, lè gen petèt yon, nan pou Ayiti, lè te gen tranbleman de tè an, e si l gen gè nan peyi an, sa yo se son de baz ke ki kapab itilize pou kapab bay TPS a yon peyi. So, nou pa kapab fòse yo, nou pa kapab mennen yo nan tribinal pou nou di bay TPS. Men si ke yo bezwen pou yo kapab fèmen TPS lan, and then yo genyen règleman pou yo kapab mach a swiv pou yo fè. So, dapre TPS lan, nan pou pati Ayiti an, m ap li li dirèkteman pou nou menm. Sekretè DHS lan, ki Kristi Noem, li di konsa ke yo dakò pou yo tèmine apre li vin kontakte diferan ajans gouvènman e li revize kondisyon peyi Ayiti e li konsidere èske Ayiti toujou kontinye rive nan menm kondisyon ke l te ye an lè yo te bay TPS lan. Èske gen yon chanjman nan Ayiti, nan kondisyon Ayiti, lè yo te bay TPS an 2010, lè yo te bay TPS an 2021, e osi kounye a la, lè yo dènye TPS yo te ban nou an, lè yo te bay TPS an 2024. So, li konsidere li, dapre review ke li fè an, e de bagay ke li egzamine. Premye bagay ke li egzamine, se ke, èske kounye a la, kondisyon Ayiti, li pa yon bon kondisyon pou Ayisyen retounen an Ayiti an sekirite. Yo gade pou yo wè, èske genyen okenn kondisyon ki ekstraòdinè oubyen yon kondisyon ki kont, ki vin rann ni difisil pou Ayisyen retounen bak nan peyi li an sekirite. Dezyèm bagay lan ke yo konsidere a, èske si yo kite Ayisyen nan peyi isi Ozetazini, èske li kontrè de enterè nasyonal peyi isi Ozetazini?